Salut tout moun, espesyalman ou menm kap gade videyo sa. Kote nan videyo sa jodi a nou vin pale w de Chichi. Kote tout moun konnen nan mwa ki te pase a Chichi te fè yon gwo aksidan. Kote machin li te kraze, kote te gen anpil vye kòmantè ki tap fèt. Chichi te ret nan silans li. E jodi a sou kont Instagram li, li poste, li resi pale sou koze sa ki te pase a, kote li di konsa: Bondye gran tande, map raple nou sa, sinon se rest in peace nou tap di pou mwen nan moman sa. M pa konn kijan m fè pa mouri, humm. Antouka, sèl konsèy map ba nou, se toujou bat pou n gen rezon. Yo pat mete, yo pat ka wete. Se konsa Chichi li menm li te fè pòs li a. Epi apre kote li te poste yon foto kote li te blese byen grav. Epi avèk yon videyo kote machin li an te kraze. Antouka, sèl sa nap di, bon retablisman pou Chichi, paske nou pa tap swete yon bagay konsa rive. Ebyen se la nou mete yon fen ak videyo a. Ou menm ki poko abòne a chanèl la, map mande w fè sa pou nou, epi peze ti klòch notifikasyon an pou ka jwenn tout dènye videyo nou ke nou poste yo. Ou menm tou ki abòne a chanèl la, nap di w yon gwo mèsi, mèsi, e mil mèsi.